Èske n konprann? M pral gen 3 zan 8 mwa de m ap mal viv. Lanmò menase sou mwen, madanm mwen la. Madanm mwen se otè a. Men l pa janm konnen si m konnen. Sa m pral fè la a, si m te rakonte zanmi m, m pa t ap janm fè l. Paske lè m te marye a madanm mwen, m pa t marye avè l devan ofisye, m te marye devan tout moun. Men la a, m pral gen 3 zan. De moun sa yo ki la a, se zanmi madanm mwen, yo konn tout bagay. Ou kwè sa? E ou, Zeli? Ou pa konnen? An 2015, m vwayaje. An 2015, mwen aprann madanm mwen gen yon nèg sou mwen. Wi ou non? Lè moun nan di m sa, m di l non, e manti. M ap redi sa ankò, m pa pè mouri, men m pè santi. Sa, se antèman m k ap chante la. E si m pa t rele non pou m te vin m ap fè yon fèt, m pa t ap janm vin la. Madanm mwen, m pati an 2005. M aprann madanm mwen gen mennaj. Di moun nan non, madanm mwen pa genyen. Èske n ap tande? Kòm mwen di nou, sa e testaman m li ye. Lavi mwen, pataj mwen, sa k pou timoun yo, kòman m mouri, sa k tiye m. Men la. E madanm mwen fè manje, m pa la, m pa manje. Fò m la pou m manje, men la. Depi l fè ji a, m pa la, m pa bwè l. Li voye manje a pou mwen, m pa manje l. E m bay prensip nan kay la, manje pa separe. Manje ap ret sou fou a, lè m vini men pou m manje. Pou m te ka sot gade lavi m pandan m kanpe la a jodi a la. Ki fè m pa t gentan fè sa m t ap fè a, se paske lè m al fè paspò pa li an desanm, m potko jwenn pa l la, m te dyaspora jwenn pa l la avan pou l te vwayaje, aprè lè l vini pou m te fè sa m ap fè a. M pa konnen pou yon rezon pou yon lòt, paspò pa m nan m jwenn li, pa l la gen yon erè de non. Ou konnen ke m marye, tout pyès yo sou non Désir, epi m gen yon pyès ki sou non Jocelyn. Yo mande verifikasyon. Yo mande pyès pa mwen, pyès pa l. N al verifye. Èske n konprann? M kriye 25 fwa pandan 3 zan 8 mwa. M kriye. Men la, mande l pou wè. Li konn wè m ap kriye, m ap pale wi. Li konn wè m ap kriye, li mande m sa m genyen. M di l yon jou alafwa. M kriye. Madanm mwen gade m mal, li trete m mal. Tonton, ou gen pitit gason tou. Sa m pral di a la fè w mal. Matant, sa m pral di a la fè w mal. Ou ka rayi m, ou ka renmen m. M konnen gon zanj nan syèl la k ap gade. E m ap redi sa ankò. M pa pè mouri, m pè santi. E m pa t ap la jodi a la. E sèl yo ki t ap kriye ki t ap rele anmwe. Rezon an trè senp. Men madanm mwen la. Madanm mwen ale ba Senple ak mennaj li. Wi ou non cheri? Madanm mwen al nan pisin ak mennaj li. Wi ou non cheri? Madanm mwen al nan disko a mennaj li. Wi ou non? Madanm mwen al nan otèl ak mennaj li. Wi ou non? Ban m di w byen. M sonje, kanpe la. M sonje lè m fin marye a madanm mwen, m di madanm mwen yon bagay. M di, cheri, ou sa k pase? M renmen avè w. Le jou ou m ta pran yon fi sou ou, m pa ba w pale. Le jou ou m ta pran yon fi sou ou, w ap konnen. Paske pa gen anyen ki sekrè. Pa gen anyen ki pa pale. Èske n konprann? Epi lòt jou, m di madanm mwen konsa, Èske w sonje m te di w depi m pran yon fi sou ou, w ap konnen, e ou pran yon nèg sou mwen w ap konnen? Madanm mwen transfòme, li pa di anyen. Mezanmi, m gen plan lanmò sou do m wi. M gen plan lanmò sou do m. M gen plan lanmò sou do m. Pou n ap pale nan la. M gen de moun la ki pral sekrè m lè m pa ka kenbe ankò pandan 3 zan 8 mwa m ap konsome yon bagay nan lavi m. Lè m antre nan kay mwen la, m pa ka dòmi. M ap kriye. Asi a mi ap kriye. Sa fè m mal. M pa ka manje. M gwo m piti. E m pa konn ak ki matyè manman m te fè m pou m kanpe la. Èske n konprann? Ok. Sa rete. Madanm mwen ale Basen Ble avèk mennaj li, frè mennaj li. Madanm mwen ale nan yon ba ki Pòtay Leyogàn ki make Kòk Gòdit, chòz konsa, m pa konnen. Li make, e si m manti? Ah, vwala. Vwala. Non, se pa ladan. Non, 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 se pa ladan. Ok. Ban m fè yon ti pawòl. Ban m yon ti pawòl. Non, diskisyon ou pa. Se mwen ki viktim, pa gen diskisyon. Mwen peye lekòl pou madanm mwen anglè. Men m pa nan anglè non, men m peye lekòl anglè pou li. Madanm mwen pase avèk direktè anglè. Se rele Evens. Tifi sa rele Chloé. Vin bò isi. Tout moun wè w. Ou wè li menm? Se zanmi Modeline li ye, anndan vant Modeline. Evens renmen manzè. Se yon istwa ki long. Evens renmen manzè. Tout sa Evens di manzè, manzè menm di Modeline sa. Modeline li menm, li di manzè pa renmen avè l, tande Evens se vagabon li ye. Poutan, li avè Evens. Poutan li avè Evens. M soufri anpil. Pafwa lè m pa kapab, m bwè byè, kè m bat fò, m al kay doktè Pòtoprens, m gen tout pwoblèm. Dayè, kite m pale. Non, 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 kite m pale, kite m pale, kite m pale. Kite m pale. Ou wè si m te mouri, se fanmi m ki t ap mouri, pa gen moun ki t ap konn sa m genyen. Ok. Epi, madanm mwen avèk Evens, se la m sa, èske Evens pa t ap konn sa ankò? Se pa yon jou. Ok, se ok, li ale. Epi, chita, chita, cheri. Kite m pale, kite m pale. E, Jenia, vin bò isi. Mezanmi, misye byen anpil wi. Jodi a m mèt mouri, nou mèt tire m. Men m vle parèt de yon ewo devan nou tout ki la. M resi di pou m la. Ou wè Jenia? Se sè Modeline li te nan kay la. Gen bagay Jenia pa di m. Gen bagay Adeline sè m pa di m. Men avan manman m mouri, manman m te di m yon bagay, manman m e la l te rete. Ou wè, m ap koze tout nèg, si w benyen viv byen a madanm ou, pa met fanmi w nan kay ou. Madanm mwen fè yon move san, lè a manman m te la, epi m di manman, ann desann. Depi lè a m pa kab pye m, m di bon, madanm mwen pa bezwen fanmi bò kote l. E ni fanmi pa l, li viv pou kont li. Men manzè la. Manzè, mwen konn fè manje mwen, Modeline ap pale anpil, pa voye manje a ban mwen non. Jenia konn la, l konn fè tout repons Modeline ap bay. Men la. Jenia konn tout mouvman Modeline, men Jenia pa janm di m anyen. E men regrèt gon moun ki pa la. Yo pral bay fo chay pote? Non. Kòman m fè gen enfòmasyon sa yo? Mete sa. Kè m fè m mal anpil paske yo pral di m se yon vagabon m ye, m pa bon moun. Se pou kanpe cheri. M kriye 25 fwa. Bon kriye m kriye an, bon kriye m kriye. Ou wè madanm mwen? Jan w wè l la, wè li se pi bon fanm ki te ka genyen. Men pi gwo bouzen pase pa genyen. E 4 nèg. E m gen prèv tou le 4. E si l di m ba l prèv kounye a m ba l prèv. Se lè m t ap renmen avè li, li te di m konsa, si m konnen m ap twonpe l, m ap pran fanm sou li, piga m avè l. Men lèt la la. Avan yè swa m fè l li l. M depanse 3848 dola ameriken pou m gen kontwòl madanm mwen. M al Ozetazini an 2016, m di yon patnè m, men tèl bagay k ap pase madanm mwen, kòman w ka ede m? Li di pa gen pwoblèm. M ap fè w achte yon lojisyèl, epi m ap fè w kenbe madanm ou. Lè m pa gen madanm mwen nan otèl, mwen pa vle wi. Non, m di non, m pa pral kenbe l nan otèl. Madanm mwen konn kite m l al fè bagay wi. Nan chòp la. M konnen, nan aswè m vini, m fè bagay avè l. M mande l ou. Soufri anpil. Soufri anpil. Soufri anpil. E sa fè m pale la, m pa t ap pale non. Se paske yo gen plan pou m mouri. Pou l al marye avèk Evens. E pa Evens non, Erol Louis. Ginette konnen, Elda konnen renmen an. Elda konnen renmen an, Ginette konnen renmen an. E m gen prèv de tout. Konn sa k fè m plis mal? Madanm mwen konn fè bèl manje l ap konnen mwen pa manman l. E pou Louis wi. Louis Erol. Madanm mwen konn fè manje la, m konn manje a e pou mwen li ye pou mesye li ye. Li rele misye vin manje nan kay mwen la. Isi a la. Èske nou konprann sa m ap di la? Misye a vin manje nan kay mwen prèske chak lè m pa la, vin manje, madanm mwen fè manje pou li. M pral ba w yon bagay. Kouman w te ye manje madanm mwen fè lòt jou la? M di, bon, w ap fè makawoni, ou konnen m renmen l cheri. M di, ok. Epi nan demen, Elda te andeyò. Kòm ou di mwen di Elda. Elda te andeyò, di lè Elda vini, m ap ba kote l pou ou. W ap sèmante talè. Epi menm kote a tou, Elda genlè vin anreta, epi madan Amos pote gratine a bay Erol. E si mwen di cheri? Jodi a, m pa vle pou w di ke m ap lapide w, men ou gen lapide tèt ou. Nou konn sa k fè m pale la? E paske nan dosye madan Amos la gen 6 moun li di sa. Ou konn lè yon moun gen mennaj li ka ade ak moun nan, li di 6 moun sa. Se zanmi l. Wi. Gen yon mesye ki rele David, misye gen oto pati ak fòs aviyasyon la. Dieudon konnen, l ap koze avèk Jenny. Poutan ke madan Amos. Sa fè m mal pou madan Amos k ap mande misye, pot ti kalòt la pou mwen, pot pen pou mwen, pot lèt pou mwen. Èske m manti? M travay di. Nèg la konn fè cheve l nan chòp la. Rankontre avèk li, pi menm kote a tou damou. Èske m manti? Avan yè, ou ba misye kenbe 5000 dola pou ou pandan m ap fè fèt la. Ou di l kenbe l pou ou. Èske m manti? Èske n konprann? Jenia, Jenia, ou se ou menm manman, ou menm papa Modeline. Ou te lakay mwen, ou te wè tout jan ke m t ap fonksyone a Modeline. Ou te wè tout sa, m ap mande tout timoun kote yo. Kòm Modeline di e manti, m pral ba l prèv. Se sa. Eh! Ou pa toujou vle kriye oubyen w ap rele. Talè. Eh! Lavi m menase. E m ap bay de prèv di lanmò m. Non. Non, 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 non. Sista, sista, kite m pale. Non.